Lè m tande mizik Ti Youri a. Mesye, pou Nemo Jean Baptiste ta leve pou l ta jwenn sa. Pou l ta jwenn Ti Youri k ap chante. Nemo ta leve pou l ta jwenn se sa Ti Youri ap chante. Ti Manno ta leve l ta jwenn Ti Youri se sa l ap chante. Bon, Maestro Richie, Maestro Ali Larivière, Maestro Dener, tout lòt maestro ki nan biznis lan, Nicky. Poukisa w fè m sa? Mwen pa t panse si w t ap fè m sa. Jan m te renmen w an 2012, w al renmen avèk Kadilak. Men Bedjine te kè mwen. M pa panse Ti Youri ki bezwen antre nan yon biznis, se konsa Ti Youri antre. Konsa m renmen an, li se nanm mwen. Kè mwen, se avè l m espere pou mwen fè vi mwen. Li pa lòt ke Bedjine chérie, li m vle genyen tout tan. Mizik la ap vini, epi tann li. Maestro Arly pral tande sa. Maestro Nickelson Prud'homme pral tande sa. Maestro Dener pral tande sa mesye. Bon nou mèt bay vag nan mizik. Pase si nap travay se sa yo. Se sa nou vin ap jwenn. Mwen m sezi tande Ti Youri. E Ti Youri santi lap byen pase. Ti Youri ap byen chante. Se èske se peyi a ki koz nèg yo fou mesye? Èske se pwoblèm peyi a? Paske gen jan de bagay ou wè k ap pase, m plis panse se pwoblèm peyi a e ki aji sou moral nèg yo epi jodi a nou vin gen tout moun tèt pa dwat sa yo nan peyi a. Polky te fè, Polky te pi byen parèt ke Ti Youri. M sonje Polky, Polky chante. Men Ti Youri se pale Ti Youri pale. W ap di w mezanmi si se konsa biznis lan prale, si se konsa biznis mizik lan prale nou mèt bay vag. Nou mèt bay vag. Bay vag. Paske m pa panse sa Ti Youri ap di la se chante l ap chante. Pou Ti Youri pa pè l pa krent, pou Ti Youri di w l ap chante. Men mwen menm m ap pot plent pou Ti Youri, paske Ti Youri yo dwe pot plent pou Ti Youri ankò. Si se mwen menm ki te jij de pè jodi a, m t ap kenbe Ti Youri paske sa se krim w ap fè nan biznis lan. Ou antre nan yon biznis konsa, se pi gwo krim, se pi gwo mal ou te ka fè nou. Sèl mizik la nou rete wi. Pa gen anyen ki ret nan peyi a ankò non. Bon men Ti Youri al antre ladan, Ti Youri gate. Sèl mizik nou rete. Nou pa gen politik ankò, nou pa gen peyi. Sèl mizik la ki rete wi. Pou gade pou Ti Youri antre ladan l konsa. Li pa pè, l pa krent, li di w ke l ap fè refren an. Mesye, tout atis yo dwe pot plent pou Ti Youri. E pa sèl Kadilak ki dwe fè l. Tout atis dwe pot plent pou Ti Youri.